bèl ide li ye wi. Fò n òganize ak sa. Fò n jwenn ak timoun lekòl yo pou n ka pale de sa. Wi. Oh, on voice wi. Ki sa? On nimewo enkoni. M pa konn gen moun ki ekri m non, aprè de ou menm ke papi m konn tout. Ebyen, eseye gade pou mwen. Rodney. Men ti gason sa enpav. Kòman l fè gen nimewo w? Franchman. Mais qu'est-ce qui ne va pas chez lui, hein? Lè m di w l renmen w la, w panse e manti? Kote l jwenn nimewo w? Men ou k ba l nimewo w? Mwen menm, ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M te tande gon bagay k ap fèt. Ou wè m pral bloke ti gason sa. M te tande gon bagay ki t ap fèt, pale de Milouz ki te fè yon bagay. Milouz! Vin ba lo! Gade li, gade li l ap jwe. Vini! M ap jwe! Milouz! Gade li toujou sou jwe, sa sa? M ap jwe, lapli a gou. Bon, m ba w lapli Milouz, e si w malad, kounye a w pral bay moun lakay ou pwoblèm? Ban m di w Milouz, m aprann gon bagay k ap pale lekòl la. Timoun yo. Oh, e pa mwen menm non Kekez. E pa lòt moun ke ou. Poukisa w pa ko konn sa y ap di a ou gentan reponn? Poukisa w pa tann mwen fin pale? Ban m di w. M aprann ke ou ba Woodney yon bagay pou yon plat spageti. E mwen Woodney sot ekri m sou telefòn mwen la. Milouz se ou m te mete, m te ba w nimewo telefòn mwen pou m ka travay avè w. Èske se pa ou ki ba l nimewo? Oh, matant Kekez, eskize m, e pa fòt mwen non Kekez. E grangou m te grangou, manje manman m te met nan bwat la mwen, manje a te fini. Kounye a la li di m konsa, oh l ap achte yon pla espageti pou mwen. Si m pa ba l manje a. M pa ba l tout non, m ba li nimewo a manke 2 chif. Ou tripòt konsa, ou pa wont pou pran nimewo. L achte piko pou mwen, m vin ba l lòt 2 a, paske m te swaf, m pa t ka rete san m pa bwè anyen non. Ou pa t ka bwè dlo. Lè m ap ba li, lè swaf m te swaf, fò m ta achte, ki fè m te ba l nimewo a, lè l achte m piko a mwen avè espageti a. Nou konnen timoun depi m grangou m pa ka rete. Sa vle di Milouz, ou vann mwen pou yon spaghetti a yon Tampico? Padon, m pa vann ou non, ou konnen ou zanmi m nan klas la e ou mwen, m pa vann ou non. E poutèt spaghetti a ji a. Ou pa t sipoze fè sa. Timoun yo m panse yo pa t ap di w sa, yo gentan di w sa. Yo ta konn vin di w sa. M pa gen dwa janm bi a Woodney. Antouka m pral bloke l sou telefòn mwen. M pa zanmi Woodney, Woodney gentan al di sa, li di li p ap di si se mwen menm ki ba l nimewo a. E pa Woodney k di m sa, e ou k fenk di m sa la wi. Oh, ou fè m depale Kiki. Ale, ou mèsi Milouz. Ou mèt ale tande. Al antre lakay ou non, avèk lapli sa epi ou vin jwe la. Joana kite tifi a. Gade l, m ta tou depase. Gade l, kouman si poto avè l. Gad Milouz vann mwen pou yon spaghetti. Li egare wi mezanmi. Gade, gade, fè kò l swe. Gade eta li. Anba lapli sa si l tonbe. M pral bloke, an pasan m pral bloke ti gason, ti gason sa k rele Woodney a anmiyande m, li rann mwen lavi enposib twòp. M ap jwenn avè l. Ebyen eseye pale avè l. M pral di avè l. Joana, men pa. Kounya la, pou jan timoun sa yo rayi m la, talè yo pral di e gason m vin dèyè lekòl la, non sèlman yo deja rayi m paske m toujou ap fè bèlmè, franchman. Men pitit m pa konsantre sou sa, ann ale, nou pa ka kanpe la avèk tout lapli sa. Bon, fò m ale wi, pandan m nan wout la m a tou ekri papa m, ann ale. Ebyen ok. Sezi bagay sa wi. Men moun ou te di pou nou envite nan fèt lan wi. Ou te gen rezon wi jan m wè a. Bon eta l, gade tèt li, gade yon bagay ki nan pye l non. Bon kiyès ki pral pran sa? Kiyès ki pral danse avè l nan fèt la? Bon m di nou di nou. E sèl moun m pa ka wè bò isi a. M sezi m pa ka pale non. Medam, pandan lapli a diminye, ann ale non. Evre, nou chita la ankò, m ap bezwen tounen lakay mwen. Gade men foubi an anba. Ann ale. Yo ban m kout wòch. Ann ale, ann ale, ann ale. Waw! Makè a pa fin fonksyone non. E kiyès ki ka chèche yon makè pou mwen nan direksyon an? Ok, silvouplè. Ale kote direktè a, di makè a fini pou l ka voye yon lòt pou mwen, silvouplè. Dakò. Kòman m ka fè jwenn yon bous? Bon, kòm bous lan li menm, e se pou elèv ki travay plis yo, ou menm ou se yon moun apa. M ap panse pou ou, kòman m ap gade kòman m ka ba w yon bous. Oh, dat sa e pa li poko janm vini? Ok. Excusez-moi. Dirèk, pa di m sa mwen Aïcha non. Kisa w wè? Sa w vin fè isi a, e li pou fè tande, ou pa vin veye bagay moun. Non, Dirèk, m pa vin veye afè moun, se jis m te voye demwazèl la vin chèche yon makè paske pa sa m t ap sèvi a fini, epi m wè l pran di tan avan l vini, m oblije pase la pou konn sa k pase. Ebyen ok. Ok, m pral ba w makè. Lekòl la bay moun vin veye la sèlman. M kraze feeling mwen la. It's ecstasy, baby. Sa misye gen gade m konsa? Sa m gen gade w konsa? Epi ou menm la, kote w pral la? Sa w vin fè la? Kòman sa vin fè la? Gade eta nèg la mesye. Ki eta? Ki eta? Misye w pa t ap ka wè eta w vre non, ban m pase kòm. Kounye a la ou menm nan egzamen w vin la? Sèm! M pa vin nan egzamen, w a di m se sa m vini. Gade, gade figi. Fò jete al lekòl wi mwen menm. Gade li. Vye jeran sa t fè m pran pakèt tan ap radote devan mari a la wi mesye. Ou pa janm pa nan bif a ni chan ni jen. M tèlman pa ka wè misye nan baryè sa menm. Fòk chanje bagay sa menm. Nou pa konsa chak jou non papa. Wè nou pase bati an epi pou m pa sa sa m vin fè la. Non, misye gon pwoblèm ansanm avè w pa gon lè non menn. Kounya sa l di la? Ah, moun nan radyo, si m di w m kapte gen sa l ap di yo menm konnen m ansanm. Bon, mezanmi kite pati trankil. Bon, kisa w prepare pou egzamen sa la Marcel Jean? Monchè, sa m prepare pou egzamen la mesye, nou konn tande pale m de poul blan mesye, se yon poul blan m prepare pou nou. Sa k poul blanch lan menm Marcel Jean? Ou pa konn sa k poul blanch lan menm? Poul blanch la monchè, se lè w pran yon plim ki fini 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 fini, tankou yon gout nan pye jeran menm. Apre sa lè w fin pran plim ki fini an, apre sa ou pran yon fèy ki blanch. Tankou bouch ti Jan lè ti Jan poko manje lè l tann li bò lari an. Apre sa, w ale w pran plim nan, ou ekri tout sa w konnen w ap gen bezwen pou w al nan egzamen an. Lè w rive anndan, apre sa ou mèt leve l anlè konsa. Tout moun ap wè l, pa gen anyen t ekri ladan l. Epi w ap wè l parèt anba, anba, anba lejèman. Ou wè sa m di w lan? L ap parèt lejè, lejèman. Epi kounye a la, lè konsa w pran l, kòmanse depoze. A di, ou rele sa poul? Poul blanch monchè. E mwen k konnen l poul. Men pa gen moun ki konnen l poul. Ka sa si w pa premye la gen lè ou sòt nèt, ou sòt anpil. Monchè la premye. Ou gen tout eksperyans sa. Premye a pa gen 2 mèt non baz. Kounye a apre le master sòt wi. Tande, Master Joe a la parèt. Ah monchè. Pa gen pwoblèm. Premye a pa gen 2 mèt mesye. Gen eksperyans wi menm. Ou serye Master Joe? Poukisa m te met master a devan nou? Si w wè la bon fè l men mwen m pa nan bagay poul, so degaje w menm, degaje w fè l mwen m pa nan bagay. Monchè m ap degaje m pou m jere tout bagay pwòp monchè. Bon, w pa fè m bagay mesye menm. Blan baz. Bon, mwen, yo ban m di w, m sipoze jere yon repitasyon. Non sèlman medam yo ap travay, e mwen menm, sonje ke m gon fanm nan klas la, m pa sipoze fè erè devan l menm. Ou konprann? Si fanm nan mete l sou sa pou l ap travay, m pa ka fè chèk baz. Non, nou pa ka fè nòmal. So kite misye pran pou li epi jere ba yo. Mesye, travay la mesye. Men mesye, la pa gen lè pou nèg al nan bay travay ankò la non menn. E may pou nèg mete yo tou degaje. Paske nou gentan nan lè egzamen an la, pa gen al retravay ankò. Gran may. Lè a gentan pase, e met gran may epi pou pase menm. M te toujou di w sa, si w te pran bonè ou te etidye bonè sa pa t ap rive w. M te di w sa wi. Si w kòmanse etidye bonè sa pa t ap rive w non. Monchè, yo, elèv ki lekòl chak jou lekòl, elèv ki nan lekòl la chak jou baz, Mwen pa janm twò la ba, twò fokis baz. Yo pa ka fè pès mwen pase non baz. Ok, n ap wè sa. Mèd, pastè Joe ye. Talè mwen se blag mesye. N ap wè sa. Yo pa ka fè pès mwen pase. Menm nou menm mesye, ay mwen etè nou nan menm team. E mwen ka pran tèt team nan. Kòman sa di pawòl la? Mous kisa? Moustikè. Lè 3 mousketè. Pa gade non baz la, pa antre, antre papa. Sa va rive non, yo papa, yo pral. Mesye, nou mèt antre papa. M gon bagay, m konnen fò m al jere bagay mesye. Nou mèt tou antre mwen menm. Degaje w. M pral jere poul blan mesye. Joana, ou p ap ka kontinye egzamen an non. Poukisa? Se ke direktè a sot rele m, li di ke ou move. Donk, pou mwen, fò w kite sal egzamen an paske lajan poko pwoblèm. Donk, m vrèman dezole. Pa chans. Darline, Darline, ki kote kat la ale, kat la? Depi talè a m tande w wounou wounou, kiyès k ap pale konsa? Master Joe madanm. Bon e ou vre k ap pede joure a, w ap pede mande Darline poul epi w ap vin di e papa. Woodney, ban m 3. M panse ke si n ap pale konsa paske m fini, gen kote pou m fini. Oh, nou poko fini non madanm. Madanm tout bèl sa, madanm poko fini non. Poko ekri non. Madanm poko bay non, poko bay non. Toujou ap akize pwofesè machin. Mawozo. Bon, m a koze an fon. Darline, eksplike nou sa k krèy la non. Ou vle di m pa konn sa k krèy la? Si m te konnen m pa t ap mande w. Ou pa konn sa k krèy la tou Annie? Depi talè a w ap mande m sa li ye. Menm mwen m pa konn sa k krèy la. M a di nou, m t ap pale avè nou. Lè m rive mesye an te di m ke y ap fè fo kont travay Joana. Fo kont sou kisa menm menm menm? Pou yo pale ansanm avèk dyaspora. Lè dyaspora vini, y ap kouche ansanm avèk dyaspora. Se sa fè m te di kondisyon an pa bon pou mwen, m pa pran l paske m pa nan foli, m pa nan bezwen pase sa. Sa k pase w la ti jèn? W ap wè Dani vin la. Dani. Men kisa k ap pran w la menm, m wè w tout an veye a. Manmi, mande yo bezwen manje m wi frè m. Yo bezwen manje w, pi solèy ou ye. Epi talè kote w sot la a chòt sa nan do la. Monchè nan yon ti mache m soti la, m sot achte kote manmi an, m jwenn sa nan yon ti mache m tou pase pran li. Kounya la m di bon m tou pase la, ou pa menm pa menm vin travay. M wè m pa janm wè w la, sa k pase? Monchè o, gade, M tande fanm nan, ou konnen sa ki pase menm Madaline nan. Ou konprann? Kounye a la menm, m tande bagay ki mare nan lekòl la. Ou te vin la pou nou, frè m. M tande yo di l gwòs wi. Li pa gwòs vre monchè. M pa fè timoun nan anyen ki Ou pa fè l anyen? Oh oh. Ou konnen paske ou tripotay ke m pa di w anyen. Men, ban m di w. Mawozo tou. Mawozo, mawozo rele sa. Tande. M tande fanm nan men dèyè pou manje m pa pran. Se ke m pa vin travay wi. Ou pa wè m la. E gato solèy wi l ap manje w la. Tande, m pa benyen al gato solèy la. Gato solèy. Ou wè ki moun bagay kaka w ap pale. M konn tande yo di sa. E ban m di w. Ou konn menm lè la, e ki nan lakou a. Mwen gen gason, e. Men ou chita la. M pral oblije mande fanm nan padon wi frè. Wi, e. Kijan ou pral mande l padon an? Oh, frè m, e m ka pa moun mwen menm frè. Bon, ou di w pa fè anyen pou w pral mande l padon. E men, oh, li ki moun nan li ap konnen. E, ou pa konnen an peyi Dayiti se yon peyi tè glise li ye. Ou pap fè anyen. Monchè frè m. Kijan l ap manje w la menm? Tankou kijan? Monchè m pa konnen. L ap mete w nan bòl li manje w? Enben, ou konnen, e fanm Latibonit, m pa konnen yo menm si m Gonayiv. Li ka al nan peyi, li ka al konnen ansanm avè mwen menm. Gade mwen menm m poko pa mouri non frè. Oh, m poko menm mete sou mi anyen mwen, oh. Yo fè kapon konsa. Kapon? E kapon rele sa? Sa, kisa li? Bon, sa pa rele kapon tande, prekosyon rele tande papa. Prekosyon? Oh. On fanm, on fanm pou la menm, yon fanm, oh. Monchè, e, ban m konte yon tande frè m. Mwen, pase nou al mande padon. Kounye a ou pa wont, ey, ou pa wont, ou granmoun. Gade m se pa pitit ou wi. Ou pral mande l padon. Wi frè m. Ki respè, ki Ou te fout lekòl ou bezwen pale fransè a. Ki epi, a konn lekòl, ale tande papa. Tande, w tande sa, ou tande moun ap di w ap di tou. Sa k pou di w se pa jou w ap di m la. Joana ki te pwopoze w sa? M pa nan sèk ou. M pa konprann sa w fè m nan. Talè. Kòm ou pa nan sèk mwen. Se pa Daline pa m ou ye? Pa site non m. Pa rele Daline tou. M rele Darline. Ou konn ane chanje, ou chanje pwononsiyasyon non yo tou. Men n ap tounen Darline. Sa tèlman sòt. Bon m di w, m rele w m di w yon bagay, m di w gèlè ou gentan al mache. Gèlè, men kisa l ye menm? Se bagay de ti jan chany lan, ti bagay sal devan baryè lan. Non, koze sa e pa mwen menm non. Si w tande koze ap pale e pa mwen menm non. Menm mwen menm touye nan bouch moun m tande l. Bon Rodney di m se ou menm ki di kounye a w ap plede. Bon, mwen menm se nan bouch Woodley m tande l. E Rodney ansanm a Jonathan wi. Toulède ka bay manti sou ou. Bon, nèg yo pa ka bay manti sou mwen, men w konnen. Men mwen e nan bouch nèg yo m tande l. Ou sòt, ou tripotay, tout bagay pou ou, ou pa wont. M pa renmen jan w ap pale a non. Ou pa renmen jan m ap pale a. Epi ou sa w vin fè la? Bon nou toulè twa chita n ap pale, ou deranje m. Men depi w wè sa m sa abit la, m ap abite pwa n ap kale a. Ti panye a. Kounya vin pran la pou mennen pou pote al bay ankò. Pa mezanmi ou chita la ale. Mezanmi, m pè wi men. Ou pè? M pa li pou m nan kèt. Epi ou pa al nan legliz katolik. Ah, grenn nan mouda wi. Sa sèlman w di pa gen toujou. E pou sanwont, ou pa konn wont. Wont se volonte li ye. Bonswa wi. Hee men moun yo. M pa rele Daline, m rele Darline. M pa vini pou di ki lontan. Men kisa m vini. M vini jis pou mande w padon jodi a. Paske ou ka remake m pa janm vin nan travay, m pa janm vin devan pòt la. Ok? Ou ka konprann sa m te fè a pa bon. M vini jodi a pou m mande w padon. Ok? Paske m tande e jan w ap fè nan lekòl la, e m menm tande ou pral nan peyi w pou manje m. Ok? Se sa k fè m vin la jodi a pou m di w eskize mwen. Ok? Ban m di w bon, swadizan w rele Ti Jan pa vre? M pa konn kijan m te fè al kouche bò kote w. E sou pou m ta sou sèlman pou m ta wè m reveye bò kote w. Men mwen se yon sèvis m t ap rann ou. Se yon sèvis m t ap rann ou. Èske w konprann? Paske lè pandan m deyò a. Ban m di w, yon sèvis ou t ap rann mwen nan ti bagay sa m te wè m te kouche a. Ok, ou te prefere m kite w pou medam yo pran sa ansanm avè w. Men m pa t konn anyen non mwen menm. Se pandan m ap bwè gwòg mwen avèk mon pwen, epi yo vin chache m, yo di m konsa ke men madanm mwen. Mwen, bon, de fwa loure. Retire sa nan bouch ou, kiyès ki madanm ou an? E sa ou te di m. Gade m byen pou w wè. Tande, tande, epi m pa vin diskite ansanm avè w. M di w, yo di m men madanm mwen. Ou konprann? Kounye a la menm, mwen m vini pran w. Gade, lè w te lakay la, Bondye tande m, m pa touche w. Kòm m kontan wè fanm lan, ou konprann? Gade, on fanm ou renmen, ou konprann? Li pran on ti tan ansanm avè w, ou menm. Ou konprann mwen dwèt kontan. Ou ka konprann? Alò, kòm m tande sa tounen mali, se yon fwèt ki sòti pou l kale bouda mwen. Alò, vini, wè menm, wè menm, m di w m pa vin travay devan pòt la, men m pa vle mwen menm pran baton nan men, ou pa ka vin bat mwen. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè kote m pase, pa pase la. Kote m pile, pa pile la. Ou tande sa m di w lan? Sa menm pa yon pwoblèm, mwen menm de papa m nan m fè l deja. Oke. Mèsi. Daline fò w ale. Daline, ou pa ka kraze pwogram nan konsa non. Mari w vin kote w vire w ale konsa. Fò l chita l bay yon pakèt bagay m pa janm swiv kou. Bon sa m konnen m pral fè nan egzamen sa. Men ki non m bay nèg la fè li tande. Men fi m nan pa menm bon menm. Radòt dayè direktè a yon nèg mwen li ye m pa ka pa pase. Ou fin konpoze ou menm? Si m lonje fèy la ba ou, se ke m fini. E! E pa sèl non w sèlman ou met nan fèy sa a? Sa w fè la a? Ebyen, w a pa ban m nòt la. O o! Zanza m voye w. Alo Djaspopo? Wi, m ap konpoze. Oh! Wi. Elèv, ou pa gen pou moun defann yo anndan. M pa di sa? Non, dyaspora m, dyaspora m nan k rele mèt la. Ki sa dyaspora w sot di la? Se defann ou an. Mèt la wi k ap pale anpil. W a rele m aprè tande dyaspora. Oh, mesi, mesi. Wi. Wi, babay. Ou mèt ban m bwè pou ou wi. Mèt Estil rele m ankò. De chwa, swa pou m defann oubyen pou m fè la. Oh oh. Sa fè dyaspora vin wè li wi. Nathan, ban m de. Elèv! Youz, ban m 5 la. Sisi, Nathan ban m 4 la. Nathan. E mwen fò pa etidye Milouz. M toujou di pou etidye, kounye a w pa vin mande m pou la. Ban m 4 la. Sa tifi sa gen l pale nan sal la konsa? Nathan. Sa gen Milouz? M te voye w lekòl pou mwen? M te di w pa etidye? Bagay sa m pa fè a. Sa k pase w Milouz? Ban m wè. Oh! Elèv, m pa konprann ou. Ou pral nan sal la? Oh mèt! Oh mèt, m pa fè anyen non mèt, m pa fè anyen non. Konbyen tan pou m gen telefòn nan men w? Dezyèm tan kounye a w leve w al pran fèy elèv la. Ou mèt soti. Ou fin konpoze. Ou fin konpoze. Elèv, pa fè ti elèv k ap konpoze la. Ou mèt soti. Mèt, ban m fèy la, mèt, pa mete m deyò. M fin pale avè w. M pa gentan gade anyen non mèt, ou pa wè m pa fè anyen. Mèt, ou mèt kite la Oh mèt, m pa fè anyen non mèt. Ou si le moun pa t pran, ou t ap chita pou konpoze, ou t ap pede mache ak fèy la sa konsa. M ba w dènye chans tande. Elèv, elèv, oh! E kontan m kontan wi mèt. Gade zen mesye. Hey! Epi nou pa nan minit pou koze la, nou rete 5 minit sèlman pou fin koze, ok? Nou rete sèlman 5 minit pou fin koze, ok? Pa gen twòp bagay, ou fin sa byen fasil nan men nou, byen fasil kote. Ou pa t menm bay sa w bay. Elèv. Fè rapid, 5 minit pou chak. M pa t menm wè sa menm, m pa. dat Sandy ale, mwen m ret san fèy. Sa m ap fè la? Dakò. Sandy te gentan di m l ap jere tout bagay, m ap vin sou la. M gentan pèdi, m pral nan fè yon kou. Chache nonm. Bon, m pral ranmase fèy wi la. Rès mwen yo kot fèy mwen, rès mwen, rès mwen, kot fèy mwen, kot fèy mwen. Egzamen sa a, nou sèlman met sou yon fèy. Elas, nou pa vin lekòl, sa ou pou fè? Oh! E genyen tou, se felisitasyon. Oh! Kòman sa konn rantre la? Konpoze, konpoze. Oh! Dat egzamen fin bay, lè fin konpoze, men kounya e remèt ba remèt fè nan direksyon, ou konpoze ou fin konpoze. Egzamen gentan fin bay? Non. Ebyen banm pa m nan. Oh! Oh! Menm kote pitit gason m pa jwe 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 ap di madam. Men pwofesè. Egzamen te kòmanse depi a 8 è, men kounya kilè l fè la? Tande men. Kilè l fè la? E pa fòt. 2 zèdtan wi, kilè l fè la? E pa fòt mwen. Sa k fè m vin an reta e nan orè a te gon. Al korije orè pa w la ou menm. M deja p ap fè nòt lekòl la mesye, ka chalè sa papa m gentan ap ban m nan la mesye. Kounya pou m vin nan egzamen sa ta la. Sanble nan cho bon cho a wi. La nèg la te ka ban m egzamen an. Li te ka kite m konpoze nan dènye lè a. Ban m vire m al bay misye yon djago. Lanmou lekòl.